ale la, w ale pou bilan. Paske la m gen 38 an, m fèt 11 oktòb 82 menn. M poko janm manyen kòb sa nan menm, epi ou banm sekirite, ou banm galil, ou banm minisyon, ou di m tiye entèl, son mwen, son men sa fè devan tout tan m fè grangou. Donk, m konprann sa w ap viv la. Men m gon grenn bagay m ap di w bro. Mèsi Bondye w ap fè yon kou entèlijan, pa kite moun konn figi w. Le jou ke w jwenn mwayen pou ta retire kò w nan sa w ye a, fè l. E dezyèm bagay m ap di w, pa lage zam toutotan w poko konn itilize teknik makak, lage yon branch pou kenbe yon branch. Toutotan w poko ka alèz ak lavi w pa lage zam. Paske lage zam se mouri. Tande bro, lage zam jodi a se mouri. Paske gon kote w rive w pa ka, gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Ok? Gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Meyè zanmi w se lendèks. Nou koze sou sa, Vila Gravi nou koze sou sa depi kèk semèn. Sa di, pawòl la gen dwa poko rive nan zòrèy ou. Paske pandan se tan, Vila Gran Ravin, m pa di yo pa fè zak non, yo fè zak wi. Men tou gon pakèt zòn k ap tou pwofite fè zak sou non vilaj la Gran Ravin. Epi. Ok. M konprann sa. Tande gon pakèt pwofitè menn. M pral eksplike w kisa sa ye. M pral ba w sa m konprann nan analiz mwen. Se Izo k vòlè. Se Izo k bandi. Se Izo k touye tou. Wi, tande, Izo, m sot fè yon analiz talè a la, yon moun ka panse se defann m ap defann ou. Mwen, m gon grenn bagay m ka fè. Mawon pa janm Ayiti. Ou p ap jwenn mwen. Ou konprann? Men m pa konn pè, pa tanperaman m. M vin on ti kras poze koz m konnen m gen pitit, m gen madanm. Men pa tanperaman, m se nèg Tigwav, m pa renmen pè, m pa renmen pè. Tout sa k ka fè m pè, m anvi touye l. Pa tanperaman. M panse w ka konprann sa m ap di a. M konprann. Ok. Donk, bagay la se t ap kanpe m pa vin ou pa jwenn mwen. M ret nan kanpe lwen, m egzile. Di se yon big deal. Men mwen menm gon grenn bagay m ap di w Izo. Bay peyi a yon chans, l ap fè yon pakèt ti malere byen. Mwen soti Tigwav, m gen bèl tenis, m gen bèl mayo. M pa pral avè yo lè m ap tounen an Frans. L ap fè yon blòdè nan zòn nan byen. M pa konn si w konprann Izo. Kidonk, mwen menm m gon grenn bagay m ap di w menn. Sèlman fè pridans. Fè pridans, renmen tèt ou plis ke lòt moun. Tande Izo. Men fè tout sa w kapab men si bagay la ka kanpe mwen m ap mande w yon chans pou peyi a Izo. Dyaspora yo menn. On chans pou dyaspora yo. On chans pou pitit peyi a ki deyò menn. Silvouplè Zo. Si w ka fè sa, fè sa pou mwen. Silteplè zanmi m. Silteplè baz mwen. Tanpri. Si w ka fè sa, fè sa pou mwen. Tanpri patizan m. Tanpri. Non, tout bagay poze deja bò kote pa nou. Nou fistre, n ap travay di, nou ta renmen rantre lakay. Nou ta renmen rantre lakay. Perèz fè nou kanpe deyò. Ou wè sa m di w bro? E m asire m, Izo, m gade paj ou. M abòne, papa. M abòne avè w, papa. M ap gade w k ap tchuip, m ap gade w k ap rap. M wè lanmou nan kè w, man. Nèg yo fè w tounen. M pral ba w yon ti anekdòt de vi m nan live la, ke petèt moun pran m pou bon moun, moun pran m pou gwo chantè. Ou konnen Izo, m se premye elèv ki desann drapo komisarya Tigwav? Elèv ki te desann drapo a se David B. M pa di w non Izo. M p ap lonmen non moun nan paske pitit li toujou la men misye mouri. Lè m te trè danjere nan manifestasyon sou Lavalas, premye zam mwen gen nan men m apre 38 papa m nan, se yon lidè politik ki te fè m kado 9 milimèt Ruger. Jodi a la, pifò ti jenn gason ki te nan pwomosyon m yo mouri. Kazalès mouri. Doutala, Mathiali pati al aletranje. Nou yon pakèt te kenbe zam sou Lavalas. Kidonk, m pa diferan ke ou, m te ka nan sa a tou, si m pa t gen yon lòt oryantasyon. M pa konn si w konprann. M te ka ladan l tou. M te ka ladan l tou. Mwen, mwen konsidere w kòm yon viktim. Ou poko janm al Sendomeng, ou pa janm al Chili, ou pa janm al Brezil. Ou plis fè tan w nan vilaj. Kiyès ki pot galil ba ou? Nèg yo. K ap di l, ou mèt kite m di l. Kiyès ki pot bal ba ou? Nèg yo. Kiyès ki mechan an? Izo? Kiyès k ap rele Izo pou bloke zòn nan? Nèg yo. Kiyès k ap di kanpe Pòtoprens pou mwen ann gaye kaka nan wonn nan? Nèg yo, nèg a vès yo. Men se nèg pantalon sou tèt bouda k pote ki pote bwa mare a. Izo, ou konn lapriyè menn? Wi, m fè sa. Fè w kado on som, Izo, jodi a. M mèt fè w kado on som ki trè pwisan. On som ki rele Som 86. Li di, Letènèl, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tous les jours. Réjouis l'âme de ton serviteur. Li rele Som 86. E depi w ap fè l ak lafwa, on jou sa ka chanje. Depi w aji fwa w. Rien n'est impossible, Izo. E meyè zanmi w se kè w, se fwa w. Se pa nèg ki avè w yo. Gen youn ladan yo k dè vide w atè pou l ka pase jeneral, piske chèf ak grad bagay sa yo fè lèzòm chanje maten, midi, swa. Gon nèg k ap renmen wè w nan yon sèkèy pou e li k pase jeneral. Li mèt fè l pou 5 jou. Men l ap di apre Izo e mwen k t ap mennen. Vrè zanmi w lan se kè w bro. E kè w se li k ka ba w lafwa w nan Bondye bro. Ak ginen yo. M santi m fyè wi jodi a m pale avè w bro. Se yon chans mwen gen nan vi m. Mèsi paske w akòde m sa. E on moun ki voye m al swiv ou. Moun nan di konsa mwen pale byen la. Kounye a e. Ou merite lanmou Izo menn, ou merite lanmou. M tap gade yon ti desen anime, epi yo rele m. Men Izo nan gade desen anime. Wè, e pa m chita. Wè. Dat tab la pou mwen. Oh! Oh! Sa se AK 47 wi menn. Sa yon AK 47 wi menn. Shit man, gadon mèb. Ay. Izo men. Ann lapriyè non men. Izo sèlman pa mete zam atè tande papa. Pa mete zam atè, pran prekosyon. Entènèt la ap bay pwoblèm. Chak lè w wè videyo pa m nan kanpe, fò w fè yon ti pe paske videyo net la ap bay pwoblèm. Gen pwoblèm m pa tande. Ok, ok, ok. Wi, mwen di w, mwen di w, pa depoze lèzam san w pa konn kote w gad. Paske tout depoze lèzam nan faz ou rive la e mouri. Imedyatman m depoze l, y ap tou mache pran m paske e zam nan k fòs mwen, e zam nan k fè e yon seri de moun pa rive sou mwen. Non, mwen m gon grenn bagay m ka di w men m ke sou lavi w. Men m gon grenn bagay m ka di w Izo, si w gentan fè kòb ou ka sere de kote menn. Fè kòb pou jere aryè w, fè kòb pou jere de twa katran w. Ou konprann men si gen ti poze a tou pou peyi a mache fè l menn. Fè fon si w gon dènye bagay w ap fè menn ou fon de twa kat kidnaping epi w kenbe kòb la menn pou jere yon 4 5 an. Fè l bro. Apre sa ou fon kanpe sou li pou peyi a ka fonksyone. Paske fò ou ap bezwen kòb kote w ye a. Ou an kaval ou pa ka soti. Se evidan. Si w gen kòb pou w jere, jere menn. Brase, fè komès, fè sòl, pou kòb la brase. E kòm nou menm nou pran desizyon an deja, nou poze. Nou ta kòmsi kontan la pou Leta li menm pran antre nan zòn nan, lekòl pwofesyonèl, dlo potab, tout bagay sa yo. Kounye a pou zak la tou sispann nèt. E sa pou leta fè? M t ap kontan, m t ap kontan. Izo, depi w gen kòb nan men w pou w pa fè sa ankò, jere kòb la. Kòb sa, pou l pa brase, pou l pa elimine tou. Fè komès avè l, lè w bezwen pou w ka manje nan pwòp li menm, pou w pa oblije al retounen nan sa w te kòmanse. M pa gen anyen m ka di plis. M pa ka al di w pa fè l, li gentan nan ou. Se konsyans ou k pou fè w pa fè l pèsonèl. Tout, pa gen okenn moun la k ap radote oubyen ou wè k anba live ki pral di w yon bagay la k ka fè w fè pa fè sa w pa vle fè Izo. Bagay la senp. Se konsyans pèsonèl ou k ka fè w pa fè l. Men mwen menm m ka swiv. Pandan w ap pale a, depi avan. Wi, e jan m wap pale, ki fè m pèsiste, rele w, wè m ap ekri, m ap di w m la. Paske, e konsèy sa yo m ka pran. Paske, imedyatman, m lage yon videyo, moun ap joure. Bon, lè w joure a, imedyatman m wè kòmansman joure a, m p ap fin li l non. M p ap fin li kòmantè a non. Bien sûr que oui. Sa pa pral chanje, okontrè sa ap fè w pi vyolan toujou man. Izo mwen, yon sèl bagay m ap redi l ankò. M ap redi l ankò, yo mèt rikòd vwa m. Yo mèt rikòd vwa m, Pimp News, sa k vle kenbe l. Ban m tann nèt la bon. Ban m tann nèt la bon pou m di sa m pral di a, yo mèt rikòd li. Si se yon 2, 3, 4 kidnaping k ap fèt ankò, pou w ka fè rès tan w, pou w kanpe sa nèt, fè l. Epi sa fini. E pou yo kenbe sa m di a. Paske, tande se solisyon n ap chache, Izo. Se peyi a n bezwen ale mye. Se pa 2, 3, 4 kidnaping nan k pral fè anyen chanje sou sa k te fèt deja. E sa n ap chache a se solisyon pou peyi a lib. M rive nan yon faz, Se sèl sa m ka di Izo. Ba nou chans, fè fon kòb pou jere aryè w, pou brase l, epi pou peyi a mache menn. Izo gen anpil moun k ap soufri la wi menn. Ou konn dyaspora ap soufri an silans? M konnen men, Yo pè, yo pa vle pale, yo pa vle viktim. Pa bò kote pa m, yo mèt alèz. Pa bò kote pa m,